Jodi a m pote yon nouvèl videyo pou ou e m panse se yon videyo ki kapab enterese w. Jan w ap gade nan cover lan, jodi a nou pral pale de kèk aktè, aktris nan sinema ayisyen ansanm avèk paran yo oubyen manman yo. De kèk aktè, aktris nan sinema ayisyen ansanm avèk paran yo. Kouri nan espas kòmantè la al di kiyès ki paran Jenny Queen oubyen Alexa Esther. Di kiyès epi nan fen videyo a n ap pote paran Alexa Esther ba ou. Avan nou kòmanse, nou te gentan di w al nan yon pati espas kòmantè lan, di kiyès ki manman Jenny Queen nan fen videyo a, m ap pote l pou ou. Nou pral kòmanse ansanm avèk yon gwo bout aktè nan sinema ayisyen ki se Ricardo Nelson. Ricardo Nelson alyas Strong se yon bèl reyalizatè nan sinema ayisyen an ki toujou pote yon pakèt bèl videyo pou nou, yon pakèt bèl senaryo pou nou e nou toujou renmen yo anpil anpil, men Ricardo Nelson ansanm avèk manman ni. Lap bay manman li love la e m renmen sa anpil anpil. Pati pou yon dezyèm moun ankò ki se Jules Jessica Anabelle. Jules Jessica Anabelle se yon bèl aktris nan sinema ayisyen an, men li menm ansanm avèk manman li. Kote ke manman li se yon bèl dam, yon bèl dam nwa, li sanble ansanm avè l anpil anpil. N ap pote yon lòt moun pou ou. Se yon aktè nan sinema ayisyen an ki toujou fè nou ri anpil anpil e l toujou gen yon bèl ti emisyon sou chanèl li ki se Konpa. Konpa ki pot non Loveny Vertus, li gen yon bon chanèl YouTube nan men l, li prèske 100 K abòne. Men li menm ansanm avèk manman ni epi li t ap fè djòlè pou fanmi li, di l fanmi l se bèl moun ki genyen. N ap pote pou yon twazyèm moun ankò ki se yon katriyèm moun ankò ki se Estimé Aniela Analdine. Estimé Aniela Analdine se yon bèl aktris nan sinema ayisyen an sou chanèl Wilmix Prod la, l ap evolye epi nou pa janm konn kiyès ki manman Estimé Aniela Analdine, enben men Estimé Aniela Analdine ansanm avèk manman ni. Manman ni ap ba li love la e li menm tou l ap bay manman l love la osi. N ap pote yon lòt moun pou nou ankò, se yon gran reyalizatè nan sinema ayisyen an, nou pa janm konn kiyès ki manman ni, nou pa janm konnen ki kote l soti, men li pot non ke MK. MK ki pot non Dalonso Philippe, li gen 2 chanèl YouTube kote ke li toujou pote yon pakèt bèl feyton pou nou e nou toujou renmen feyton yo. Ebyen, men MK ansanm avèk manman ni. Kote ke manman ni son bèl dam nwa, kote ke mezanmi se yon bèl dam kote li anbrase ansanm avèk manman ni. N ap pote yon lòt aktris pou ou ankò nan sinema ayisyen an, se yon bèl aktris e l toujou jwe wòl li yo trè byen nan sinema ayisyen an, li pa lòt non ke se Gaëlle Sud. Gaëlle Sud se yon bèl bèl, trè bèl fanm nwa nan sinema ayisyen an, li jwe yon pakèt bèl seri nan anben men li menm ansanm avèk manman li kote li te soti nan vant manman li. Ebyen n ap pote yon bèl n ap pote yon aktè nan sinema ayisyen ki fè pati de komedi, li pote non de Dènye Dimansyon. Dènye Dimansyon se yon bèl aktè, li toujou fè nou ri anpil anpil nan jès li yo, nan fason l toujou di, nan fason l toujou di tout pawòl li yo e l toujou reyalize yon pakèt bann bèl ti mini seri pou nou, men Dènye Dimansyon ansanm avèk manman ni. N ap pote yon bon reyalizatè nan sinema ayisyen an e s on gran aktè nan sinema ayisyen an, li pote non se Obed Théolus ou Bensmok. Men li menm ansanm avèk gran paran li, se grann ni avèk gran papa li. E nou wè nan videyo a kote grann nan sanble ansanm avèk Obed Théolus anpil anpil. N ap pati pou yon lòt moun ankò ki se Tania Joseph. Tania Joseph gen yon bèl chanèl YouTube nan men l e l toujou e l la lontan nan sinema ayisyen an. Se yon bèl fanm nwa, se yon bèl fanm wouj li ye e l toujou jwe wòl yo trè byen. Ebyen, men Tania Joseph ansanm avèk manman l. N ap pote yon lòt gran reyalizatè, yon gran atis nan sinema ayisyen an. Mezanmi, sa fè lapèn. Li fenk pèdi manman ni nan mwa dènye an. Li pèdi manman li ki se Jeff Twawa ou Yvenson Telus kote ke sa fè lapèn ou menm ki gen manman w kontinye ba l love la depi kounya epi yon lè se pa lè l mouri se lè sa w ap poste l nan pati kominote YouTube ou se lè sa w ap poste l nan pati Facebook ou pou di manman men tèl sa m te gen pou m fè pou ou. Se konsa ke Jeff Twawa te di tout pawòl li yo lè manman l mouri nan mwa pase a. kote ke li te di manman l, Tout pwojè m te gen pou ou yo, malerezman, ou pa la ankò, ou mouri. Se lè sa, tout fanatik yo te konnen kilès ki te vrè manman Jeff 3 Wa. E nou pral vini ansanm avèk gran reyalizatris, aktris ke ou t al nan espas kòmantè la, ou te di men kiyès ki te manman li, ki se Jenny Queen. Jenny Queen, men kiyès ki manman Jenny Queen. Anpil moun pral sezi paske yo pap janm, yo pat, yo pat, yo pat pote atansyon a sa ki se, se Jenny Queen se Crimina ki se manman Jenny Queen. Kote ke Crimina li jwe yon bèl wòl nan Une tante diabolique, kote ke lap fè Jenny Queen pase anpil mizè enben Jenny Queen se pitit Alixa Cassandra ki se Crimina nan Une tante diabolique. Mèsi paske w te ret sou videyo a jiska lafen. Nou di w mèsi ankò yn fwa paske w sot like videyo a.